Fèy de wout mwen genyen an, m teni kont de tout moun ki sibi kriz la, menm si yo pa nan zòn metwopolitèn. Men dezyèm rezon ki fè m la a, se paske m kwè tou ke lan rejyon Nò a, gen solisyon a kriz la. Gen pratik ke n ka aprann. Gen jan popilasyon an marye a lapolis la. Gen opòtinite denvestisman pou ede peyi a kontinye kwak. Gen opòtinite pou n kreye sèvis nan yon jan inovatif. Donk, lè n ap gade solisyon kriz la tou, nou pa ka gade solisyon an sèlman nan zòn metwopolitèn nan. Nou oblije gade solisyon an nan zòn andeyò de zòn metwopolitèn nan. Donk, se dezyèm rezon ki fè m la. Men twazyèm rezon ki fè m la, se paske jisteman m te espere ke nou t ap vini. Lè Ayiti tradisyonèlman ap chèche enspirasyon, l ap chèche espwa, l ap chèche egzanp de rezilyans, se lan Nò l vini. Se la l vin chèche, l konprann ke lè l met tèt li ansanm, nan pwen anyen l pa ka reyalize. Twazyèm rezon ki fè m la, se jisteman sa, pou nou raple pèp ayisyen an de sa nou ka fè lè nou met tèt nou ansanm. Nou pi pre ke nou pi lwen. Zanmi k avè nou yo, se zanmi ki aksepte akonpaye nou, ki vin wè sitiyasyon avèk nou, ki konprann twa eleman sa. E gen anpil lòt moun ki pa nan zòn metwopolitèn nan, k ap soufri, fò n ede yo. E gen anpil solisyon, fò n enspire n de yo. E twazyèmman, yo vin ede n fè le pwen de potansyèl enspirasyon ke le Nò e sèlman le Nò ka bay. Alò, Premye Minis, jodi a ou kote enstitisyon ou vizite? Jodi a la, m fèk desann, n al dabò nan EDH, paske nou konnen zòn nan pa gen kouran vrèman depi 3, 4 an. Donk, se yon ijans pou nou pou n jwenn yon solisyon pou li. Answit, n al lopital, paske nou konnen lopital la tou se yon gwo, gwo pwoblèm. Avèk yon popilasyon k ap ibanize trè, trè vit, avèk yon presyon k ap monte sou li, li achi enpòtan pou nou kapab konprann sa k genyen an, pou nou ede. E twazyèmman, evidaman, nou vin nan sant sekirite lapolis. Lè nou konsidere, Premye Minis, deplase entèn yo, deplase entèn yo ki ap fwi ensekirite a, e la dan le Nò, se youn nan depatman ki resevwa anpil nan moun sa yo, a kisa popilasyon an li menm li kapab atann li swit avèk vizit ou la kòm chèf CSPN? Nou gen 3 nivo dentèvansyon pou yo ki deja an kou. N ap kontinye asiste yo avèk tout sòt dèd, èd dirèk, cash transfer, pou n akonpaye yo. Men nou gen yon lòt bagay n ap gade la kounye a, ofiyamezi ke avèk yon òganizasyon ki rele AIF, n ap wè kote yo ye. Paske lè moun yo vin konsa, yo konstitiye yon presyon sou sèvis yo, se nòmal. Donk se responsablite Leta pou n asire n ke kominote ki akeyi moun sa yo a menm de kontinye ofri yo sèvis. Donk fò yo gen lekòl pou timoun yo ale, fò yo gen sèvis de sante pou timoun yo ale, e fò yo gen kapasite pou yo ret lan kominote ankò un peu de tan, pandan ke nou menm n ap met lòd nan pwoblèm fondamantal la ki se sekirite. Lè n konsidere anpil plenyen ki genyen bò kote popilasyon pou mank de materyèl lapolis dan le Nò sitou genyen, kisa gouvèneman w ap dirije a, piske ou la avèk minis nan gouvèneman w lan, kapab bay polisye yo nan depatman Nò la kòm garanti afen ke yo kapab viv nan lakyetid? Jisteman, m sot pale avèk mesye yo la a, yo sot montre m nan ki kondisyon se a zong yo y ap goumen. Se sa k fè nou fè twa bagay. Premyèman, n ap rerasyonalize resous pa nou, enkliyan lòt resous ki nan Leta yo. Pa pli ta ke semèn dènyè, m mande tout administrasyon piblik la pou yo fè envantè de fòs espesyalize yo genyen, de pikòp yo genyen, de veyikil yo genyen, pou m kapab fè envantè pou m wè kòman nou ka itilize resous nou pou n sipòte lapolis. Dezyèmman, nan kad bidjè nou, n ap gade pou n wè kòman n ka bay mesye polisye yo, nan lazòn metwopolitèn e ayè, ekipman yo bezwen pou yo kapab fè travay la odela de. Ansyen prezidan Martelly sanksyone, ki pozisyon w? E twazyèmman, nou wè li, m ap travay avèk de patnè trè trè angaje pou yo sipòte lapolis la, pou yo ede m mobilize resous pou n ka asire n ke polis la gen tout sa li bezwen. Jan nou konprann li e jan m konprann li, li osi enpòtan pou mwen ke polis Okap, dans le Nord, ekipe, gen la kantite ki fo pou l ka fè travay li, ke polis jisteman k ap angaje la a tan plen nan sitiyasyon. Premye minis, ou se ansyen premye minis Joseph Michel Martelly. Yo endekse Joseph Michel Martelly konsènan sanksyon yo ba li. Pozisyon pa w? M ap eksplike w kòman m konprann li mwen menm. M reflechi a sa de la perspective de pèp e popilasyon ayisyèn. Popilasyon ayisyèn nan leve yon jou e l tande ke youn nan peyi ki se zanmi l, ki gen anpil mwayen, anonse l ke yon ansyen prezidan ke l eli fè dè choz ki ase grav. Popilasyon an vle konprann. Li vle gen enfòmasyon, li vle gen detay, li vle apreyande sa k pase. Donk responsablite Leta, se avan tou pou ke minis jistis la mande zanmi yo, silvouplè pataje avè m. dokimantasyon an, pataje avè m enfòmasyon ke w genyen pou m ka konprann sa k pase. Men dezyèmman tou, il faut ke enstitisyon k responsab pou sa yo, yo menm tou, yo ka al gade sa k ap pase a de prè, yo ka al eseye konprann li, pou yo vin eksplike si popilasyon an kisa bagay la ye an reyalite, ki fondman ki gen lan sa, e kote bagay sa soti. Donk, responsablite Leta a, se sa. Men gon bagay m ap di nou, ki trè enpòtan. Youn nan rezon ki fè ke se peyi zanmi nou k ap sanksyone, se paske sistèm jistis pa nou an pa fonksyone. Si sistèm jistis pa nou te fonksyone, si nou te pran responsablite nou pou ke genyen enpitabilite, nou pa t ap bezwen se lòt zanmi nou oblije, lòt peyi. Dènyè kesyon pou n fini, PM. N ap gade misyon miltinasyonal de soutien à la sécurité la, li deplwaye nan peyi a depi plizyè semèn. Èske li ap operasyonèl sèlman dan Lwès avèk dan Latibonit, piske se depatman sa yo ki plizoumwen touche pi plis fas avèk fenomèn ensekirite a, oubyen se yon misyon ki ap vin ede lapolis nasyonal, ki ap vin ede pèp ayisyen an sou tou 10 depatman? Ki peyi zanmi ki akonpanye l? Peyi zanmi, se yon trè bòn kesyon. Nou gen plizyè la a. Evidaman, nou genyen Nasyonzini, nou gen Lèzetazini, nou gen Kanada ki la avèk nou, nou gen Lespay ki la avèk nou, nou gen Meksik ki la avèk nou. Donk, nou wè nou gen tout yon panopli ki vin chita la. Se nan kad jedi diplomasi? Se nou nan okazyon jedi diplomasi ke mwen konn ye, men se sitou lokazyon pou nou te vin vizite avè yo. Fè 3 pwen sa yo. Kriz la se Pòtoprens li ye, men kriz la gen enplikasyon pou tout Ayiti. Kisa w kap ka benefisye dirèkteman? Kisa w kap ka benefisye dirèkteman? Reyaksyon sou MMSS la, se ke MMSS la, Èske l ap deplwaye sèlman sou Lwès ak Latibonit oubyen sou tout? Misyon la pou l akonpaye e sipòte fòs de polis la pou l retabli lasekirite. Sa vle di ke se fòs polis avèk lame Dayiti k ap deplwaye pou l asire l ke gen ekipman, enstriman e moun ke l bezwen pou l gen sekirite. Nan zòn eta dijans yo? Evidaman, non. Evidaman, depandamman de jan bezwen yo ye, n ap deside avèk fòs la kòman l ap deplwaye pou l kapab efikas. Men raple nou yon bagay, fòs la pa la pou l sipleye a polis nasyonal, lame Dayiti, ministè de lenteryè, depatman de la jistis. Responsablite sekirite a se responsablite ayisyèn ki ye avan tout. Zanmi yo se kout men y ap ba nou. Ou sot lopital jis si premye minis sa pou pwomèt nou. Ou sot lopital jis si ki kraze, ki pa prèske egziste ankò. Sa ou ka pwomèt nou minis? Restauration de la sécurité en Haïti. Kisa ou ka pwomèt nou de lopital jis si, lopital jis si, kòman ou wè sa? Nou bezwen èd nou nan sa. Paske c'est une question importante. Restauration de la sécurité en Haïti a kan? Gon bagay m eksplike anpil nan nou. Nou gen de referans an matyè de sekirite. La, Salvadò, yo gen 300 polisye pa 100 000 abitan. Sa pran yo yon tan pou yo arive retwouve sekirite. Nou gen Kolonbi ki gen 600 polisye pa 100 000 abitan. Sa pran yo yon tan pou yo rezoud pwoblèm sekirite. E tout peyi sa yo, gen la Jamayik ki gen 300 polisye pa 100 000 abitan. Sa pran yo yon tan pou gen rezoud pwoblèm sekirite. Yo gen lapolis e yo gen lame nan peyi sa yo. Yo gen teknoloji, yo gen ekipman e sa pran yo yon tan. Retou a la sekirite a, li pa ni nan yon mwa, ni nan 2 mwa, men l ap avanse. Non, nou pa la pou 5 mwa. Ok, se sa m ta pral di w. Men, li pral mande yon seri de bagay, bokou plis ke tan. Li pral mande angajman, li pral mande pasyans, li pral mande maryaj popilasyon avèk lapolis, li pral mande patenè yo angaje yo pou nou kapab kontinye avanse ansanm. Sèl sa m ka di w, sèl sa m ka di w, se ke m ase satisfè de jan n ap avanse e m ase optimis ke manda tranzisyon an, ki se pou nou gen yon gouvèneman eli an plas le 7 fevriye 86 e 2026, n ap reyalize l. Gen de moun ki ta ka di lè aksyon pa l pi fò ke lè mo wi. Pou n reyalize l, il fo ke n gen sekirite, il fo ke n met konsèy la an plas, il fo ke n jere pwoblèm deplase yo pou n kapab avanse. Gen de moun ki te ka di lè Premye minis, ou sot vin lopital la, kisa w ka pwomèt moun Okap? Ou sot nan elektrisite a, premye minis, kisa nou ka di? Premye minis, kisa w ka pwomèt moun Okap de lopital isi ou sot vizite a? Men, li pral mande yon seri de bagay, bokou plis ke tan. Li pral mande angajman, li pral mande pasyans, li pral mande maryaj popilasyon avèk lapolis, li pral mande patenè yo angaje yo. pou nou kapab kontinye avanse ansanm. Sèl sa m ka di w, sèl sa m ka di w, se ke m ase satisfè de jan n ap avanse e m ase optimis ke manda tranzisyon an, ki se pou nou gen yon gouvèneman eli an plas le 7 fevriye 86 e 2026, n ap reyalize l. Gen de moun ki ta ka di lè aksyon pa l pi fò ke lè mo, wi, Pou n reyalize l, il fo ke nou gen sekirite, il fo ke nou met konsèy la an plas, il fo ke nou jere pwoblèm deplase yo pou n kapab avanse. Gen de moun ki te ka di lè Premye minis, ou sot vin lopital la, kisa w ap pwomèt moun Okap? Nan elektrisite a, premye minis, kisa nou ka di? Premye minis, kisa w ap pwomèt moun Okap de lopital Jistin sot vizite a?